Sa poko janm rive w al legliz, dirijan sèvis la di w, leve men w anlè paske w pa andikape, leve men w anlè paske w pa kouche sou kabann lopital, leve men w anlè paske w pa aksidante. Modèl pratik sa yo montre anpil fwa ke nou kreye yon Bondye ki favoritis. Men, si se te sa sèlman, sa pa t ap yon pwoblèm non. Men admeton nan jou sa a legliz lan ap resevwa yon moun ki andikape. Anndan legliz la gen yon moun ki fè aksidan oubyen yon moun ki malad. Ou wè ki kalte pwoblèm sa ka pote pou moun sa? Nou imajine ki enpak negatif ke pawòl sa ka genyen sou moun sa? Ebyen, pratik sa yo montre klèman ke kategori moun sa yo pa moun Bondye. Èske se le ka? Ebyen, modèl pratik sa yo montre anndan legliz la ke Bondye favorize yon gwoup de moun san ke li pa favorize lòt gwoup la. E tip de moun sa yo, si tout fwa yo prezan anndan asanble a jou a, gen yon pakèt kesyon yo kapab poze tèt yo, tankou, Èske se Bondye ki kreye m? Èske se moun Bondye m ye? Si w viv yon pratik konsa nan yon asanble ke w te vizite oubyen nan asanble w la, mete pawòl ke dirijan an te di nan kòmantè a. Dènye kesyon ke m ap poze, èske sektè evanjelik lan pa ta sipoze fè yon fòmasyon espesyal pou kategori dirijan sa yo?